Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Soti la e ap nome la sitwayèn Louis Gonzague Edner 2 kòm minis, m ap tann Mathias Pierre la m pa wè, m di woy, yo gèlè tou jete Mathias, gèlè se te yon estrateji. Bon, premye bagay se ke nou pa gen pwoblèm sa jete ou monte, m pa kwè nou defini pa sa. E sof ke o nivo gouvèneman te gen 2 arete m kwè k soti. E yon arete ki fè nominasyon PMAI a. E kòm ansyen PM nan se te minis planifikasyon, donk yo te nome nan menm arete sa a, Radio Mega. Boisvert kòm minis planifikasyon Ayiti. E sètènman, te gen yon lòt arete ki nome mesye Gonzague D. AI an ranplasan de ansyen enteryè. Donk lòt arete ki te gen non tout minis yo, se yon fo dokiman ki te an sikilasyon, tou senpleman. Trè byen. Mentnan kounye a, Mathias Pierre, ansyen kandida a la prezidans, ki vini jisteman minis ki chaje pou fè relasyon ak pati politik yo, o kote de Jovenel Moïse. Kouman Jovenel Moïse wè w? Kòm yon ansyen kandida anfas li, oubyen kòm yon nèg ki vin ba l bourad? Bon, m panse ke jodi an, il ne s'agit pas de Jovenel Moïse, qui est actuellement le président de la République. Mwen panse ke li s'agit de yon nasyon ki an difikilte e ke genyen yon sitwayen ki li menm se prezidan peyi a, ki genyen yon misyon, yon travay pou l akonpli, e li gade diferan lòt sitwayen ke l wè ki kapab ede l e akonpanye l nan sa l bezwen fè a. Nan ka pa mwen, yon djòb pirman teknik e ki se kesyon fasilite òganizasyon referandòm ak eleksyon. E nou kanmenm akeri yon ti eksperyans nan bagay sa a. E sètènman, ni nan kesyon pati politik, ni nan kesyon kowòdinasyon pou kesyon fè eleksyon. Prezidan fè apèl a nou e li mete konfyans li nan sa n ap fè a. Sètènman, PM lan, ni ansyen an, ni nouvo a fè n konfyans pou sa n ap fè a. E sètènman, nou ap fè le meilleur de nous-mêmes pou n ede peyi a avanse dans la mesure que nou kapab, paske nou konvenki ke eleksyon se wout pou lapè, se wout pou fasilite ke demokrasi a fleri, se wout ki pou pèmèt nou pran chemen devlòpman ak kwasans. Trè byen. Mathias, nou prale la, nou gen 2 pwojè, prezidan repiblik la nan, pou mwen menm, manda l bout, Mathias, pou mwen. Manda l pou ou pa bout, pou mwen l bout. Prezidan te di nan dènyè ane l gen, ann kite sa Mathias. Ann tou fè ti presizyon sa. Ann kite sa, ann kite sa Mathias. Yon prezidan d'Ayiti eli pou 5 an. E jodi an, Mathias, se mwen ki di w ann kite sa, ann kite sa. Mathias, se mwen ki di w ann kite sa, ann kite sa, w pa bezwen goumen avè m. Non, fò m fè presizyon, ou n ap fè kominikasyon. Pou mwen l bout. Pou mwen l bout. Menm si w wè m tande di, w wè m di prezidan Jovenel se pou tit la. Pou yon lòt. Li pa dwe bout pou yon moun ni pou yon lòt, li dwe bout lè pou l bout pou tout moun an menm tan. E se tip de konfizyon sa yo, tip de pwoblematik sa yo ki kreye pa konstitisyon an, patikilyèman konstitisyon 87 amande a, ki kreye tip de konfizyon sa yo, ki mete peyi a nan tout dezòd sa yo, ki fè ke jodi an, genyen nesesite pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fè pèp la vote anndan yon referandòm yon lòt konstitisyon ki elimine konfizyon, ki elimine pwoblèm, kote ke dat la dwe klè pou nou tout, san fòs kote, san divizyon. Lè yon moun al nan eleksyon, se demokrasi, pèp la ba l manda avèk bilten vòt li. Kèlkeswa kantite moun, depi l gen majorite pou ke se li menm ki rive nan tèt peyi a, fòk nou dakò nan peryòd manda l la, nan tan manda l la, tan ke yo pa destitye l legalman, sa vle di jan lalwa bay pou fè sa, li dwe fè manda l e manda l dwe akonpli, li pa dwe fini pou yon moun ou pou yon lòt, li pa dwe kreye jan de divizyon sa k ap wonje, k ap manje peyi a, ki anpeche nou fokis pou n bay manje, pou n bay sekirite, pou n bay lapè nan peyi a, pou devlòpman ka fèt. Trè byen. Mentnan Mathias, m prale, pa gen pwoblèm. Dèfwa yo rele Mathias minis referandòm nan. Mentnan, ann di tèt nou Mathias ap patisipe la, e jisteman se yon minis ki chaje pou relasyon avèk pati politik. 1, 2, 3, A ki pati politik Mathias pale deja? Bon, mwen, ekoute, mwen panse ke Mathias Pierre pale ak tout moun. Mathias. Non, pa moun Mathias, pati politik. Pati politik. Si w pale avè m Mathias, mwen menm pa gen pati politik. Si w pale avè m Mathias, ou pa regle anyen nan djòb ou a, mwen menm pa gen pati. Genyen 253 pati politik. E chak pati politik yo, si w swiv byen, se de lidè Radio Mega. ki pran de pozisyon nan yon direksyon ou nan yon lòt. Ou pa janm wè de kominike ki siyen kote ou wè ke se direktwa pati a oubyen se yon komite ki chaje. Ou pa janm wè kon reyinyon piblik fèt kote ke ou wè direktwa a reyini, li fè yon reyinyon epi l sot yon rezolisyon, l sot yon nòt, ou toujou wè se de lidè ki pran de pozisyon. Donk jodi a nou kwè ke diferan lidè de pati politik ki gen nan peyi yo, se de pèsonalite respektye, ke respekte tou, e sètènman nou menm, nou pale avèk tout lidè politik ki gen nan peyi a. Sètènman, nou gen yonn nan pi gwo defi ke nou gen nan peyi Dayiti, e ki pa date de yè, ki date de plis de 200 zan, se rive a yon konsansis pou nou dakò kòman èske peyi a dwe jere, nan ki rejim li dwe jere, menm kan nou di nou dakò ak demokrasi a, men anfèt, nou pa toutafè dakò, paske nou toujou ta renmen pase pa de lòt ti wout kout pou n fè ti pas kout pou n pran pouvwa, sa nou rele tranzisyon yo, paske anpil nan nou, nou pè eleksyon, e anpil nan nou, nou konnen ke pou pèp la bay manda, li fè twòp egzijans, nou p ap jwenn manda pèp la, nou pè al nan eleksyon, sa vle di nou toujou antre dan de batay pou tranzisyon. Batay sa yo pa fèt yè, si n raple n depi 1987, 34 an konstitisyon sa a, nou wè konbyen pas kout ki fèt deja, men n ap gade tranzisyon, Aristide eli prezidan an 1991, nou ba l yon panzou, nou pran l, nou mete l deyò pandan 3 zan. Li retounen, li prezidan, li bay René Préval ki eli prezidan, Aristide tounen, nou ba l ankò yon panzou, nou fè yon tranzisyon, nou voye l Afrik di Sid pou 10 an, nou toujou genyen 50 Ou bese Mathias, ou bese, kanpe kote w te ye a, ou bese Mathias. Pa deplase Mathias, pa deplase. Mwen egzakteman menm kote. Ann ale la, ann ale. Non, mwen di w ke Aristide nou voye l deyò pou 10 an, e avèk tout akizasyon ki te fèt nan rapò Paul Denis 2004, e jodi an, l ap viv pezibleman paske l pa prezidan ankò, epi nou rekòmanse avèk Préval, nou rekòmanse avèk Martelly, yon lòt ti pas kout, jodi an se Jovenel Moïse, e ki n ap tann pwochen lòt la. Se mòd politik sa a ke nou bezwen fè, men mòd politik sa a pa mennen lapè, mòd politik sa a pa mennen devlòpman ak kwasans ekonomik. E jodi a, mwen kwè ke fòk nou pran tèt nou pou n chita ansanm. Prezidan an manda l pral fini, li di li vle dyalòg, li ouvè bra l bay diferan pati politik pou n chita ansanm. Jodi a, fòk nou kapab jwenn chemen sa a, chemen sa a ki pou mennen nou sou 2 chantye ki gen pou akonpli. Yonn se referandòm lan ki pou pèmèt gen yon nouvèl konstitisyon pou elimine tout konfli ki gen anndan peyi a. E dezyèm lan se eleksyon ki pou pèmèt nou renouvle pèsonèl politik la pou ke yon gwoup de eli, yon prezidan eli kapab pran pouvwa a, kote ke prezidan ki eli aktyèlman ki gen manda ki pral fini an kapab transmèt pouvwa sa a jan sa mande pa lalwa. Depi kilè w raple w yon eleksyon fèt nan peyi a e depi kilè w panse l te dwe fèt tou? Dènyè eleksyon k fèt la, kilè l fèt? E dènyè eleksyon ki ta dwe fèt la, depi kilè w raple w li fèt? E m ap pral w istorikman e poukisa eleksyon pa fèt nan peyi a. E si nou raple n byen premye enstriman ki te fè eleksyon nan peyi a li rele CEP. E an 34 an, nou te sipoze gen yon CEP pèmanan, nou pa janm rive gen yon CEP pèmanan an 34 an. Konstitisyon 1987 inisyal la te di pou gen yon CEP pèmanan, fòk ou te genyen sa nou rele des asanble atravè des eleksyon endirèk ki mete nan tout depatman pou dezinye moun, e lè sa pou yo te ka chwazi 9 moun ki pou fè pati de CEP pèmanan pou 10 an. Yo pa janm mete l an plas. Nou di ke modèl sa a pa bon, nou amande konstitisyon an, nou di se 3 pouvwa yo k pou fè l, pouvwa egzekitif, pouvwa jidisyè, lejislatif. Nou sonje tantativ prezidan Jovenel Moïse pou te fè Konsèy elektoral pèmanan an. Li se katriyèm tantativ aprè 3 tantativ ke Michel Martelly fè e ke palman an toujou bloke l, yo pa vle l. Dezyèm enstriman pou pèmèt ou fè eleksyon e de manyè regilyè, li rele lwa elektoral. E depi 34 an konstitisyon an la, nou pa janm vote, ou ankò palman yo poko janm vote yon lwa elektoral, nou toujou fè eleksyon sou dekrè elektoral. Sa vle di ke nou gen yon pwoblèm sistemik kote nèg politik isi ak fanm politik, yo pè tout sistèm pèmanan d'òganizasyon d'eleksyon, paske yo panse fòk yo gon moun nan konsèy elektoral la, fòk yo gon moun anndan pouvwa a. Jovenel Moïse konsa wi Mathias. Ban m ba w ti nouvèl sa. Dènyè KEP k te fèt, KEP, konsèy elektoral pèmanan Mathias. Kite m fini, kite m fini, kite m fini sa m ap di a. Non, non, m ap tou dwa elabore sou li. Ou konnen se nan palman m ye. M fè 4 an nan palman an, kesyon KEP sa m konnen l byen. Dènye konsèy elektoral pèmanan k pou te fèt la, Jovenel Moïse te tyen aske l gen 8 manm sou 9 ladan l. Ou panse sa te dwe pase konsa? N ap pale, n ap pale de 34 an pou l pa fèt. Jodi an, e Jovenel Moïse se pa le premye ka. M ap raple nou, e n ap raple pou tout moun k ap tande. Sa se twazyèm fwa ke palman vin disfonksyonèl nan peyi Dayiti. Premye fwa l disfonksyonèl se 1995 avèk René Préval. E nou sonje byen, e mesye Gardy Leblanc ki prezidan Sena a lepòk, e senatè Paul Denis ki senatè tou, lè konfli te gen. W ap pale eleksyon an, èske w te konnen nan konsèy elektoral pèmanan ki te gen dwe fèt la, Jovenel Moïse te dwe gen, te vle gen 8 sou 9 manm yo. Ou pa t konn sa? Ou panse yon KEP konsa ka avanse? Mwen vle di w ke an 34 an, nou pa janm rive fè konsèy elektoral pèmanan. Tantativ prezidan Jovenel la, se katriyèm tantativ ki fèt. E pa bliye menm prezidan Martelly te menm tante kote ke te gen 6 manm, li te nome 6 manm konsèy elektoral pèmanan e palman yo pa t janm nome konsèy elektoral pèmanan. M te ap raple w tou ke disfonksyonman palman, premye fwa l fèt se an 1995, kote René Préval konstate palman an disfonksyonèl paske eleksyon pa t rive fèt. Dezyèm fwa, se sou prezidan Martelly 2014, kote senatè Dera ki prezidan Sena a, e sètènman twazyèm fwa, se sou prezidan Jovenel. Sa vle di ke nou gen de pwoblèm sistemik. Poukisa eleksyon pa rive fèt trè souvan? 1, se konsèy elektoral pèmanan. 2, se lwa elektoral ki pa janm rive vote nan palman yo. 3, se yon kesyon de lajan. Eleksyon 2015, 2016 yo, yo koute 100 milyon de dola. Bidjè pou eleksyon sa, se 125 milyon dola. Peyi a genyen an mwayèn de 3 eleksyon ki ta sipoze fèt nan yon sik de 5 an. Senatè pou 2 zan, senatè pou 4 an, senatè pou 6 an. Sa vle di ke fò ta gen yon eleksyon pou senatè tyè sena, yon eleksyon pou depite 4 an, majistra 4 an, kazèk, eksetera, e yon eleksyon 5 an apre, 1 an apre, pou prezidan. Peyi a pa gen kapasite pou sipòte l, e se sa k fè w toujou sistemik ou rete nan pwoblèm sa yo, ki fè w pa janm ka fè eleksyon a tan, ou pa janm gen kòb pou fè eleksyon. Pwoblematik sa yo, yo pa ne avèk pouvwa Jovenel Moïse la, e fòk nou gade l san patizanri, fòk nou gade l ak tèt frèt, pou n gade ke se de pwoblèm ki ap wonje peyi a depi 34 an ke konstitisyon 87 la li mete an plas, jodi an mande pou ke nou genyen yon lòt enstriman ki pou elimine pwoblèm sa yo, asavwa yon sèl eleksyon 5 an pou tout moun ki pral nan eleksyon. Sa nan nouvèl konstitisyon an? Sa yo fè pati de eleman ki nan nouvèl konstitisyon an e ki te nan anpil mesye k ap pale jodi yo ki di yo pa vle yo, ki te nan pwopozisyon konstitisyon yo menm te fè nan tantativ pou te fè amandman yo. Pa bliye ke amandman an te gen se depite Jerry Tardieu, te gen senatè Ketler Augustin, ki te yo menm t ap travay men pa t rive jwenn yon antant sou kòman pou amandman an te fèt. Jodi an ki mete nou nan Yo pa t rive nan fen travay la, Mathias. Nan ba m te m konn bagay sa byen wi. Yo te responsab kòm palmantè nan dènye sesyon yo pou yo te prezante yon rapò. E rapò sa ki pou te pèmèt rive a konstitisyon, yo pa fè l. Sa vle di ke èske jodi an peyi a dwe tann pandan 90 pousan moun konvenki fòk gen yon nouvèl konstitisyon, mesye opozisyon radikal k ap goumen yo di yo nan Marriott yo te di yo vle yon konferans nasyonal souvrèn fòk gen yon nouvèl konstitisyon, èske nou pa dwe met tèt nou ansanm jodi an kote prezidan Jovenel pa pral prezidan, li pa pral kandida ankò, e jodi an pou nou kapab mete ansanm, nou gon avan pwojè ki an sikilasyon pou n gade l, pou n travay sou li, pou n konplete l nou tout ansanm, kòm nou tout nou vle l, epi fè l ansanm, Non, non, nou vle w pase men, m pa kwè e sa m gen devan m lan la non, Mathias. Bon, tèks ou gen nan men w lan se yon avan-pwojè. Les experts, les constitutionnalistes de ce pays, ceux qui y croient, pou yo mete tèt yo ansanm. M ap raple pou ou, Romanes, lè konstitisyon 1987 la t ap fèt, te gen yon asanble konstitiyant ki ta pral mete an plas, e te gen de gwoup moun, yon gwoup moun ki te sipoze eli nan de eleksyon, yon gwoup moun ki te nome. Eleksyon sa a, moun gwoup ki ta pral eli yo, pèp yo te fè boykote l. Tout lidè politik, rache manyòk, tout nèg sa yo te kont konstitisyon 1987, jiskaske Se yon bèl konstitisyon, Mathias. 291, jiskaske, men yo tout te kont li. E KP, CPM Evans Paul a eu le courage de fè yon emisyon pou l eksplike li menm li te kont, li pa t vote. E anpil nèg ki te prezidan te kont, yo pa t vote l, paske yo te di l pa bon. Men, te gen yon atik 291 ki di makout pa ladan l, pèp la soti, li vote l. Enben, jodi a, an nou fè yon bagay ki enklizif. An nou travay pou yon konstitisyon ki entegre dyaspora. An nou travay sou yon konstitisyon ki entegre fanm yo. Jodi a, nou te gen yon senatè fanm sou 30, 3 depite fanm sou 118. E si se pa t katèl majistra, katèl azèk, ou pa t ap gen fanm nan meri yo, ou pa t ap gen fanm nan kazèk yo. Kòman kounye a pou n mete de dispozitif an plas pou n fasilite entegrasyon tout Ayisyen? Kòman rive entegre jèn yo? Kòman fè de yon konstitisyon ki enklizif pou tout Ayisyen k ap patisipe, kote nou elimine pil konfli ki gen antre nou yo pou batay pou pouvwa politik nan konfizyon e kreye destabilizasyon, paske nou konnen, e nou menm k ap pale la a, Romanes, tout pwoblèm ensekirite, kidnaping nou tande la yo, li lye an kèlke sòt a kriz politik la, wi. Paske chak lè nou rantre nan demach, chak lè nou rantre nan demach pou nou destabilize pouvwa, nou rantre nan kesyon ensekirite, nou rantre nan kesyon kidnaping. An nou retounen nan 2000, 2004, kote nou mennen batay kont Jean Bertrand Aristide. W ap sonje byen, enben nan peryòd sa a, 2004, nou te gen operasyon Bagdad, nou te gen kidnaping, e kidnaping nan te tèlman anraje, nou te pran yon brek lè nou te arete yonn nan otè entèlektyèl kidnaping yo ki se Brandt. M pa kwè w ka vin pran sa pou defann pouvwa a, non. M vle ke nou konsyan de verite yo. Kot Leta li menm, Mathias? De nèg kole ansanm, yo bandi, epi Leta se yo k pou pran konsyans? Leta la a? M pa konprann sa w ap fè m la, Mathias. Lè nou konsyan de verite yo, nou dwe met tèt nou ansanm pou n adrese de pwoblèm ki estriktirèl anndan peyi a. Paske demen maten, Jovenel Moïse n'est plus président, il sera chez lui, e nou pral rekòmanse batay kont pwochen moun ki pral prezidan an, paske on le fait depuis 34 ans. Mwen menm kòm jèn nan Inivèsite Deta, m pèdi yon ane antre 1988 e 96, m manke pa fin kòm enjenyè paske m t ap goumen pou n dechouke Aristide. Nou dechouke l, li se premye prezidan, nou voye l ale. Li retounen prezidan an 2004 ankò, nou dechouke l. Il faut que nou sispann avèk batay politik sa, met tèt ansanm. Se sa laverite an, Romanès. Mathias, bon m di w yon bagay. M espere w tande m byen. Pa mennen m kote w ap mennen m nan paske m pa vle al la. M ap poze w grenn kesyon sa pou n tounen nan sijè a. De twa nèg fè Jenèf, de twa nèg bandi. Avan yè nèg Jakmèl mwen ye la, on nèg ki t ap pran wout Jakmèl la, ou pa konn sa k te ka rive w. Sou kiyès w ap met responsablite a la? Sou do m? M pa met responsab, non. M met responsablite a sou chak fwa nou rantre nan destabilizasyon pou afebli pouvwa. Li bay remonte e enkredesans de gang ame, de kidnapping, e se sa ki rive peyi an a chak lè. Se chak rive l a chak lè. Se pa de bagay ki rive kounye an, se de bagay ki istorik, se de bagay ki nan dènye 34 an yo, nou viv yo regilyèman. Jodi a, il est temps d'un accord. Il est temps ke nou rejwenn sou yon tab. Le mandat du président Jovenel Moïse termine le 7 février 2022. Il n'est plus du jeu. Aujourd'hui, le focus ne peut pas être dechouke Jovenel, voye Jovenel ale. Ann focus sur l'avenir du pays, les jeunes k ap soufri, pèp la k ap soufri. Se sa pou nou fè jodi an. E se apèl sa a ke m ap fè Romanes ki fè m tounen nan istwa. Paske si nou pa raple nou de listwa, istwa nou pa enstwi nou de pase nou, de sa nou fè ki fè tò a peyi a, on ne peut pas aller de l'avant. Donc un accord va changer ça, Mathias. Des années scolaires. akoz ensekirite, akoz de gang, akoz de pwoblèm de kidnapping. Mathias, un accord avec Jovenel Moïse, tout va changer. Écoutez, Jovenel Moïse, c'est la fin. Il est dans quatrième, cinquième année manda l. Manda l ap fini nan 10 mwa. Le problème n'est plus Jovenel Moïse. Annou mèt tèt ansanm pou nou di ann mennen peyi nou on lòt kote. Nèg ki vle pouvwa, ranfòse nou, vann pèp la sa nou vle fè pou li a. Mande l pou l al vote pou nou ak bilten vòt li a pou l ba n manda. Olye nou chita nan Pòtoprens, nan Petyonvil ap fè konplo pou nou chita nan yon otèl pou n met prezidan ke pèp pa eli. Jodi an demokrasi vle di bay pèp pouvwa. On n'a pas le droit, je parle aux Haïtiens. Non, e pa tout. Kote Ayisyen ka nan Petyonvil nan otèl? Fè respè w Mathias monchè. Pou l kab mete yon prezidan. Kote Ayisyen ka nan otèl Petyonvil? Ou pa wè Ayisyen yo anba lavil la Site Solèy? Menm manje yo pa ka manje, yo ka vin chita nan otèl Petyonvil. Wi, men nou vle al chita Petyonvil nan yon otèl avèk Pòtoprens pou n fè konplo pou n mete yon nèg prezidan. Se sa n vle paske majorite nan nou, nou pè le mandat populaire. Le mandat populaire se pèp la avèk bilten vòt li ki pou deside ki moun ki pou prezidan peyi a. E sèl mwayen pou sa fèt, se nan eleksyon. Trè byen. Mentnan, e pou n al nan eleksyon, mentnan nou bezwen yon enstriman, yon kontra sosyal antre nou ki elimine konfli, ki elimine tout pwoblèm. Lè yon nèg rive, yon fanm rive nan pouvwa, lè yon nèg, yon fanm rive nan pouvwa pou n bouke goumen avè l, enben se sa k fè fòk nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon referandòm, pou nou fè yon konstitisyon ke nou menm nou dakò avè l, ki gen dè eleman dantant ladan l, ki pou pèmèt kontra a, li pèmèt nou ale de lavan. Aujourd'hui, le peuple est fatigué, Romanes. Trè byen. Pèp la bouke, pèp la grangou, pèp la viktim. M pa kapab ankò. Pa bouke sèlman, m pa kapab ankò. Enben, ann goumen pou genyen eleksyon, pou pwochen lidè k pral dirije peyi. Romanes, Men fòk ta garanti m wi Mathias eleksyon pral chanje sa. Romanes, imaginons, non, si ou di ou pa vle eleksyon, ann vote yon konstitisyon pou otokrasi. Men jodi a, nou di demokrasi. Imajine le 7 fevriye, Romanes, 2022, ke pa gon prezidan ki eli nan peyi a. Enben, ou konn sa k pase? C'est le chaos total. Pa gen kenn solisyon konstitisyonèl. La théorie du chaos li evidan wi, Mathias. E sa, e sa, nou soti ladann an 1956, lè Magloire kite pouvwa. Se dènye lè n te viv sitiyasyon sa, paske n poko janm viv li. C'est le désordre total. Entre 56 et 57, on a eu quatre présidents. Et des présidents, dont Fignolé, ki fè on mwa o pouvwa aprè le massacre des rouleaux par les militaires. Jodi a, èske se la n vle mennen peyi a? Wi, il faut retourner à l'histoire. Èske nou vle le chaos nan peyi a? Trè byen. P ap gen peyi entènasyonal, p ap gen blan k ap vin debake la. Kontèks entènasyonal jodi a, li pa pèmèt gen debakman, li pa pèmèt gen blan, li pa pèmèt gen okipasyon. Nous allons Gen blan sou sòl la deja, sou kesyon mawozo a, Mathias, sou kesyon 400 mawozo a, gen blan an Ayiti deja. Se sa m di mwen menm. Pa gen blan an Ayiti, Johannes. Bon m mande w sa, Mathias. Bon m on grenn, w ap ban m de. On grenn eleksyon k rezoud pwoblèm pèp ayisyen deja. Ekout, m p ap antre nan koulwa sa avè w paske le jou ou nou di nou pa vle eleksyon ankò, se yon konstitisyon ki pou konsakre l, ki pou di nou pa vle demokrasi ankò, nou vle otokrasi. Vous, de la presse, nou gen yon responsablite pou n edike popilasyon an. Lè de moun prezante devan l, se pa moun k ap pale nan radyo, moun k ap ranse, fò n gade plan yo, fò n gade istorik moun yo, fò nou prezante pèp la de moun ki ka dirije l, ki pou mennen l ale de lavan. Men tou, fòk nou elimine konfli. Lè yon nèg rive nan pouvwa, n ap fè tout kont mal taye pou nou fè ti pas kout pou n jete l. Se sa nou ap fè depi 34 an. Nou di n vle demokrasi, men une fwa ke nou tout al nan eleksyon, epi nou soti pou n fè yon alyans pou n tchwe sa k genyen an. Jodi an, lorsque quelqu'un a gagné, il doit faire son mandat. E lè l fin fè manda l, se pèp la k pou ba l kanè. Ok? E li bay kanè, li bay kanè atravè les élections avèk yon bilten de vòt pou l al depoze nan yon urn. Trè byen. Jodi a gen 4.4 milyon moun ki gen kat didantifikasyon nasyonal yo. Fòk plis moun al anrejistre pou yo pran kat yo. Pou ke le majorite pèp la Talè, talè, Mathias, w ap bay chif la. Mathias, w ap bay chif la. Repete pou mwen, tanpri. Mwen di gen 4,4 milyon moun jodi a ki gen kat idantifikasyon nasyonal yo. Nan ki fè yo oubyen ki genyen yo nan men yo? Ekout, Romanes, gen diferan platfòm ki egziste, si w poko genyen l nan men w, pou al pran l. Jodi a gen 4,4 milyon moun, pou m ba w byen, 4 milyon 459 moun ki genyen anrejistre pou gen kat idantifikasyon nasyonal yo. Sa vle di ke jodi a, il faut que plis moun anrejistre nan yon sistèm ki fyab, yon sistèm ki gen anprent ou, ki gen zye w, ki gen nen w, ki gen figi w, ki gen foto w, epi ou bezwen ak de nesans ou, oubyen ak de batèm ou, oubyen ekstrè dachiv ou pou fè kat pou ka gen dwa pou al vote lè gen eleksyon. Se sèl mwayen pou ou menm ou ka di ki moun nan tout moun ke w wè k pral di l kandida yo, kiyès ou vle ki dirije peyi a, ki pou mennen l sou wout kwasans ak devlòpman ekonomik, ke se sa k bon pou ou, pou pitit ou viv anpè. Pou n retabli lotorite de Leta, pou n pa afebli Leta, paske nou vle dechouke prezidan. Jodi an se sa le problème. Jovenel Moïse est en partance, il est en fin de mandat. Jodi a, an nou retire fokis nou sou Jovenel Moïse, an nou mete fokis nou sur l'avenir de notre pays. E Jovenel Moïse kòm prezidan, li bay tèt li nan dènye ane l la 3 pwojè. Premye a, se referandòm. Mathias, èske w kwè nan bagay sa? Mathias, èske w kwè nan sa w ap di a? 3 pwojè Jovenel Moïse, referandòm, eleksyon, elektrifikasyon. Ou kwè nan sa? Ekoute, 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 ekoute. Le prezidan, se li menm ki eli, e se li k ap fè manda l. Gen 2 pwojè nan 3 pwojè sa yo ki se 2 pwojè kote nasyon an dwe deside de avni l. Le fèt ke pou mwen, pou mwen, ke l fè apèl a de moun ki pa patizan l, ki p ap fè pwopagann pou li, ki Tankou kiyès konsa? Konvenk mwen menm, Romanes, je sais que un opozan a Jovenel Moïse, ke w konnen byen, men jodi a mwen kwè ke wout eleksyon se wout pou n soti peyi a kote nou ye a. E mwen konvenki, Romanes, ke si nou pa fè eleksyon, peyi a tonbe nan tchouboum. E mwen pa ta renmen sa viv li aprè 7 fevriye 2022. Jodi an mwen kwè fòk nou met tèt ansanm pou nou fè chantye referandòm lan e chantye eleksyon an avanse. Bon, m antre nan referandòm paske m wè depi w pale se lou fè Mathias. Li pa yon tèks. Non, m ta fè kèk ti bagay avan pou m tou antre nan referandòm nan dwat kounye a. Mentnan pou n fè referandòm nan, sa n ap bezwen, kisa nou genyen disponib? Sa n ap bezwen? M panse ke konsèy elektoral la, ansanm avèk tout ekspè k ap akonpanye l ki pou pèmèt fè eleksyon an, genyen tout sa ke yo bezwen nan men yo, yon kalandriye ki pibliye, genyen pèsonèl elektoral ki an plas, genyen evalyasyon ki prèske fini pou tout kote k pral gen biwo ak sant de vòt, genyen lajan ki dekese ki pou pèmèt materyèl kòmande disi 15 me, majorite materyèl urn, izolwa ap rive ann Ayiti pou pèmèt fè eleksyon. E disi fen me, n ap gen materyèl sansib tankou bilten e ot ki pou pèmèt fè referandòm. Jodi an, tout dispozisyon pran o nivo gouvènman an, avèk bòn fwa, tout akò ki siyen avèk de patnè ki pou akonpaye CEP a, yo menm yo siyen. Lajan ki pou bay dekese, ki pou pèmèt ke eleksyon ak referandòm yo reyalize nan peyi a, ki se ve ke prezidan genyen pou ke kontinite demokrasi a fèt avèk eleksyon, kote se pèp ki bay pa bilten vòt li, ki deside ki moun ki pou dirije peyi a. Konbyen kòb nou depanse deja nan pwosesis la, Mathias? Jodi a, e prezidan an, li mande diferan patnè ki ap goumen kont li yo, vin chita sou yon tab. Non, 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 Mathias, mwen mande w konbyen kòb nou depanse nan pwosesis pou fè referandòm nan? Konbyen kòb nou depanse deja? Mwen panse ke jodi an, sou kesyon basket fund, nou konnen gen 2 tip de fon ki enplike nan kesyon eleksyon. Premye fon an, li gen rapò avèk fon fidisyè ki mete pou kapab jere kesyon kòmand materyèl, eksetera, e preparasyon eleksyon, lojistik, e tout sa ki pèmèt pou fè referandòm ak eleksyon yo. Gen 29 milyon de dola ki dekese deja, e gen plis un petit peu de 126 milyon de goud ki dekese, ki pou pèmèt ke eleksyon kontinye nan peyi a. E tout dispozisyon ap pran pou ke pwosesis la li avanse. Gouvènman se angajman sa a ke l pran, e li respekte angajman sa a avèk tout ekip teknik, tout ekip lojistik, tout patenè k ap akonpaye pou ke eleksyon fèt. Jodi a, se angajman sa a fèt. E jodi a, tout preparatif fèt kote ke lè Konsèy Elektoral la deside fèmen rejis elektoral li, e ONI ap transfere l tout done ki genyen e pa rapò a kantite moun ki anrejistre pou konstitiye rejis elektoral la, pou ke efektivman eleksyon fèt nan peyi a. Trè byen. Mentnan kounye a m gade lajan sa yo k dekese, votè, nou panse n pa gen votè? Lè w te kandida an 2015, m raple m ou te vin Jakmèl, m raple m yon ti slogan w, orijin ou p ap kondane w. Konbyen moun ki te an ay de vote k te gen an 2015? M renmen chif sa w avanse a. M ap raple w yon ti istorik paske fò m fè l pou ou. Kat avan an te rele kat elektoral. Sonje byen! Mathias Pierre te denonse 300 mil mò. Radio Mega. Paske te gen yon pakèt moun ki gen fo kat nan men yo. Poukisa? Paske m te dwe prezante nan yon biwo avèk 2 temwen e yo te ban m yon kat. M rele Jean Pierre jodi a, m rele Mathias, se sa fè te gen moun ki te gen 30 kat nan men yo. E, pa bliye tou. Ki pa diferan de jodi a. Y arete yon kamarad palè la, nèg nan dwòg la, l gen 2. M gen enpresyon gen lòt moun ki gen plis toujou. Pa fè dezenfòmasyon, m ap vin sou ou. M ap vin sou ou, pa fè dezenfòmasyon. Dezyèm eleman an, te gen 2,8 milyon moun nan 6,5 milyon an ki pa t gen ak de nesans. Twazyèm enfòmasyon, e se sa k fè se avèk temwen ke w te fè kat. Twazyèm enfòmasyon, tout 300 mil moun yo di ki mouri nan tranbleman de tè yo, yo pa t janm epire sistèm nan. E se sa k fè yo te toujou ap di gen 6,5 milyon. Sou, an 2006, kote kat sa fenk rive, te gen 2 milyon moun k al vote. An 2010, te gen 1 milyon moun k al vote, kandidati prezidan Martelly. E an 2015, 2016, te gen 1 milyon moun an 2016, 15 e 1,2 milyon moun eleksyon prezidansyèl an 2016. Sa se chif m ap ba w. Mentnan kat idantite sa a, jodi a, ou pa ka fè l si w pa gen ak de nesans, ak de batèm ou ekstrè dachiv. Fò yo pran zye w. Kat w ap pale kat 2015 la Mathias, m genyen nou men l nan bous mwen la wi. Atan, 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 atan. M ap pale. Non m raple w m gen sa vle di m sonje jan m te fè l. Atan, ou, ekout, ou te ka fè l ak de nesans ou, si w pa t genyen l, ou te parèt a de temwen, e ou te ka fè l, e te gen anpil moun ki te gen 30 kat nan men yo, 40 kat nan men yo, e yo tout te repete anndan rejis elektoral la. Jodi an, kat sa a, lefèt ke ou gen tout enfòmasyon byometrik yo ladan yo, menm si w ta fè yon fo ak de nesans, w al eseye fè yon lòt kat, sistèm nan ap detekte w. L ap wè w, paske zye w, vizaj ou, anprent ou anndan sistèm nan, bagay sa yo, yo inik. E se sa k fè kat sa a, li gen sa yo rele yon nimewo didantifikasyon inik. Kòm ou pale de plizyè kat, m ap di w gade kat la k nan men w lan. Gade sou bò dwat li lè w ap gade l. Gade sou anba l, w ap wè li gen yon nimewo avèk yon ti foto bò kote l. Nimewo sa se nimewo didantifikasyon inik la. Gade sou anlè a, w ap wè yon nimewo k kòmanse pa H, se yon nimewo de tranzaksyon ou yon nimewo de referans. Sa vle di ke si w parèt demen maten, ou di ke w pèdi kat ou, avèk yon papye dcpj ki di, ou an lapolis ki di w pèdi kat ou, y ap reenprime yon lòt kat pou ou. Men, nimewo anlè a ap chanje, men nimewo anba a, l ap ret menm. E mwen mete an defi, jodi a, nenpòt ki sitwayen ki ka vin kote w la, Romanes, ki montre ke li gen 2 kat nan men l kote nimewo anba a, kote gen ti nimewo foto a, nimewo idantifikasyon inik lan, ke li gen 2 kat e ke li gen 2 nimewo diferan. Donk, nan 2 kat sa yo kounye a, fò m konn kiyès ki bon an. Kiyès ki bon an? On moun ki gen 2, Rousseau Ezechiel menm la, Mathias, tande, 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 Mathias, on ti tann. Talè, Mathias, ou pa bezwen pè, se, Mathias, se mwen k ap ba w pale, ou pa bezwen pè. Talè, Mathias, se on egzanp m ap ba w, w ap eksplike m li. Ok. Operatè k ap opere emisyon sa. Li gon kat deja nan men l. Kat sa m di m p ap fè l, mwen menm m p ap fè l. Rousseau gen youn nan men l la. Yo rele l chak jou pou l al pran yon lòt nan ONI. Ou konnen gen moun ki gen 2, gen 3 Mathias. Kiyès ki bon ladan yo? Li mèt al pran tout. Tande byen. Li mèt al pran tout. Nimewo ki anba a, yo tout se menm nimewo a, se paske l fè deklarasyon di l pèdi kat li. Nimewo ki anba a se yon nimewo inik. Rousseau pa janm fè deklarasyon, Mathias. Atan, se sèl li menm ki figire. Wè pran egzanp la Rousseau ka avè m la, li pa fè deklarasyon. Mande mwen enfòmasyon kite m ba ou l. Se sèl nimewo anba a ki nimewo inik la, sa vle di sou rejis elektoral la w ap parèt yon sèl fwa. E sistèm lan, depi li soti yon nouvo kat pou ou paske ou te di ou pèdi kat ou pou yon rezon kèlkonk, li dezaktive lòt kat la. Sa vle di ke lòt kat la pa ka sèvi ankò. An dotre tèm, chak sitwayen est identifié une fois. E nimewo sa a ki inik, l ap parèt yon sèl fwa sou rejis elektoral la. Trè byen. Kontrèman avèk avan, chak lè w chanje non w avèk yon temwen, ou fè foto w, ou gon kat, enben ou reparèt sou rejis elektoral la. E pou m konkli enfòmasyon m ap di w la, mwen mete yon dezyèm defi. Oken sitwayen nan peyi a ki ka vin pwouve nan emisyon w lan oubyen nenpòt ki kote, ke li konnen konbyen moun ki gen plis ke 18 an, sa vle di ke moun ki an aj de vote. Poukisa? Paske dènye resansman ki fèt nan peyi a, l fèt an 2003, e resansman ki an kou a, ki pou ta di konbyen moun ki gen plis ke 18 an, li ap, li kòmanse an 2020, li poko fini. Sa vle di ke nou pa gen done sou ki kantite moun ki ka vote nan peyi a. Paske nan 6,5 milyon n ap pale a, nou bliye tout moun k al Chili yo, nou bliye tout moun ki mouri nan tranblemanndetè yo, nou bliye tout moun k al Brezil yo, nou bliye tout moun k al an Repiblik Dominikèn yo, nou bliye tout done sa yo e ke moun sa yo, jodi an, yo pa nan peyi a. Konbyen kounye a de 2015 a kounye a ki gon kantite ki pa t gen laj pou vote k vin gen laj kounye a? Jodi an, Jodi an, mwen di w li pa gen resansman, donk pèsonn pa gen done sa. Mentnan, Donk kounye a, sou ki baz nou deside di nou gen 4,4 milyon moun epi n deside ap vanse? Yo di, yo di ke gen 65 pousan Ayisyen ki yo menm anba 34 an. Nou pa konn ki kantite ladan yo, nan 11 milyon an, ki yo menm gen 18 an. Epi sou baz sa, Mathias, nou kontante n nou gen 4,4 milyon moun epi n ap vanse? Jodi an, Gouvènman ayisyen an mete e prepare 3 milyon ak de nesans pou tout moun ki pa t gen ak de nesans. Gen de klèk ki kreye nan tout seksyon kominal ki pèmèt ke tout Ayisyen ki vle fè ak de nesans yo pou yo al fè, pou yo kapab al fè ak de nesans yo, pou yo kapab pèmèt yo fè kat didantifikasyon nasyonal yo. Jodi an se verite a.